Yon gason ka anvi kouche yon bouzen, men tout gason renmen bon fanm, yo bezwen bon fanm. Ann fè diferans. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa pitit mwen. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w abone paske se la sèlman w ap jwenn yo. Enpòtan. Pou m reponn a kòmantè Roselie a, sonje m te di yon gason ka anvi kouche yon bouzen men tout gason bezwen e renmen bon fanm. Mo yo gen pouvwa, men pou itilize pouvwa mo yo fòk nou konprann sinifikasyon yo. Gen renmen, gen bezwen, gen anvi, gen dezi, gen foli. Èske n konprann? Yon gason ka gen anvi, foli, dezi pou yon bouzen, men tout gason bezwen e renmen bon fanm. Donk, premye bagay pou n konprann, yon fanm ki ekspoze tèt li, se yon atirans ke l bay. E lè l bay atirans sa a, gason an li menm ki gen yon libido lakay li, atirans lan eksite libido a, donk gason an li menm ki konprann langaj kòporèl la. Paske lè yon fanm ekspoze tèt li, se yon sòt de langaj kòporèl, ki pa yon langaj vèbal. Langaj vèbal lan, se sa m ap pale ansanm avè w la la. Men langaj kòporèl la, se lè fanm nan gen yon seri de abiman l pran, yon seri de fason l mache nan lari. Se kòmsi l di nèg la, vini m pale w, la a gen bagay pou ou. Nèg la li menm ki konprann langaj kòporèl la, libido a eksite, li ka toujou gen yon anvi oubyen gen yon dezi pou l gen yon foli pase yon moman ansanm a fanm sa. E sa pral debouche sou yon lòt reyalite kote fanm lari sa a pral rele nèg sa yo blofè. Ou konn poukisa yo pral rele yo blofè? Paske nèg sa a ki gen madanm lakay li, ou te bay atirans ki kouche pandan on fwa, de fwa, twa fwa ansanm avè w, depi sa fin fèt, l ap retire kò l, li pral pati dèyè yon lòt ki ba l atirans ankò. E lè sa a, ou konn sa fanm nan pral di? Li pral di e blofè. Paske nèg la an reyalite li pa t bezwen w, li pa t renmen w. Fanm li bezwen, fanm li renmen an se fanm ki lakay li a. Men fanm k ap ba l atirans lan, k ap ekspoze kò l la, se anvi, se dezi, se foli. Donk nèg sa ou ka wè sou madanm lakay li, lè l pa pran kontwòl lespri l, li ka pase 100 fanm, 200 fanm nan plezi, men l pa janm kite madanm lakay li. Fanm sa yo se on kou, de kou l fè avè yo, l ba yo on ti monnen epi l lage pye l. Men pawkont, gen gason ki eseye kontwole sitiyasyon an. Men pou sa fèt, fò nèg la gen kontwòl paradigm nan. Paradigm nan twòp, nou pa ka pale sou sa nan videyo a. Paradigm nan se lè nèg la eseye pran kontwòl lespri l olye l kite se lespri l ki pran kontwòl kò a. Ki kite se kò a k manipile lespri a. Donk lè sa fèt nèg la gen kontwòl paradigm nan, l chanje paradigm nan, w ap wè menm si fanm sa yo ap ekspoze kò yo, se sa k fè w ka wè gen de gason ki jere sitiyasyon sa. Men se yon bagay ki anpil pou kontwole oubyen chanje paradigm nan, se pa yon bagay ki fèt fasil ke.